Ankò yon fwa, nou di bonswa e bonjou ak tout moun ki ap swiv emisyon Eklè Espirityèl. E tankou n te deja anonse w, jodi a nou pral fè yon ti pale otou de legliz la. Paske nou genyen de kesyon ke n ta dwe poze otou de enstitisyon sa a ke yo rele legliz la. M panse jodi a li enpòtan pou n kapab fon ti pale de li. Jodi a antanke enstitisyon, nou pa ni di si se yon enstitisyon de Dye, ni tou nou pa di si se yon enstitisyon ke lòm li menm li genyen dwa sou li, men nou di w yon enstitisyon. Alò, ann gade premyèman objektif ki fè ke Jezi di nan Matye, Matye chapitre 16 vèsè 18, Je bâtirai mon église. La, adjektif ke nou ap gade se mon an. Ok, sa ta di pa m. Jezi di m ap bati, mwen gen pou m bati legliz pa m nan. Sa fè m santi oparavan oubyen nan anviwònman ke Kris t ap viv nan epòk la, te genyen legliz. Men si te genyen legliz, yo pa t apatyen avèk Jezi Kris, nou pa di ke yo pa t pou Dye, men yo pa t apatyen avèk Jezi Kris. Oubyen fòmil, oubyen sa ke Jezi t ap chèche nan legliz la, li pa jwenn ni. Oke, li pa jwenn ni, men li vle mete kèk prensip oubyen kèk metòd pou l kapab jwenn sa l ap jwenn ni an. Men, li oblije antre nan nivo pou l kreye oubyen pou l fòme oubyen pou l konstwi oubyen pou l bati legliz pa l la. Alò, an dotre tèm, nou kapab di legliz la an swa, li pa yon enstitisyon fizik oubyen yon pèsonaj fizik, lè n ap pale de legliz jodi a la. Men pito, s on enstitisyon moral oubyen yon eleman moral. Poukisa nou di l moral? Se paske ou pa kapab touche legliz la. Ou pa kapab manyen legliz la. Men, legliz la, li egziste. Oke? Li egziste. Ann ale pi fon. Jezi di, Je bâtirai mon église. Se si e sèten te genyen dot legliz oubyen te genyen lòt legliz ki te egziste. Paske baz legliz la an swa, se fòme. Oke? Se fòme. Oubyen nou te kapab di se fè dè zansèyman. Se sa legliz la ye an swa. Jezi di, Je bâtirai mon église. M ap bati legliz pa m nan. Oke? Jezi di, M ap bati legliz pa m nan. Alò, depi nou wè ansèyman, nou wè fòmasyon, se si e sèten, nou wè rasanbleman tou. Paske otomatikman, si pa gen rasanbleman, oke, nou p ap kapab jwenn ansèyman, paske ansèyman li pa fèt de fason endividyèl. Sètadi, mwen jis ap pale san ke mwen pa genyen de moun k ap tande oubyen k ap sezi sa ke m ap di a. Oke? Paske otomatikman gen legliz, gen rasanbleman. Paske pa ka gen legliz san rasanbleman. E sa k fè w ap wè jodi a gon seri de nèg k ap pale. Lè y ap pale de legliz, yo di ke legliz nou pa bezwen yon kantite de moun, men nou bezwen kalite. Men nou menm nou toujou ap kouri dèyè sa. Legliz la li dwe miltipliye. Jodi a si w on nèg gen dizan, senkan avèk yon de twa grenn moun devan n anndan yon legliz, pa gen, li pa pwogrese. Oke? Pa genyen pwogrè ki fèt anndan asanble sa oubyen nan tanp sa. N ap avanse. Alò, legliz ki baze sou ansèyman oubyen legliz la an swa ki se ansèyman, ebyen, Jezi di, Je bâtirai mon église. Jezi di, m pral fè legliz pa m. Ebyen, Jezi fè legliz pa l la, se de fason pou l kapab bay yon ansèyman oubyen pou l kapab fè yon fòmasyon ki kontrè avèk sa ki te genyen oparavan an, oubyen avèk sa ki te genyen nan anviwònman pa l la. Paske nòmalman, ansèyman l santi ki t ap fèt nan legliz la ki otou de li menm nan, li pa t kòrèk oubyen li pa t bon devan lafas de Dye. Se si e sèten, ansèyman ke mesye yo t ap bay la, li pa t fè Bondye plèzi. Se pou sèt rezon ke Jezi di, Je bâtirai mon église. Sonje nou di w, Tout legliz, tout legliz baze sou ansèyman. E ansèyman sa a, pou w bay ansèyman, fòk ou genyen sa ki rele rasanbleman. Ebyen, pou genyen rasanbleman, ou oblije chèche oubyen tcheke tout kalte moun pou kapab triye sa ki bon an. Nou kapab di otrefwa tèm legliz la, li te sinifi rasanbleman popilè. Oke? E jiskaprezan nou kapab itilize menm tèm sa tou, paske de nos jours, lè n ap gade legliz de nos jours avèk legliz otrefwa, pou n pa di legliz primitiv, nou kapab di jodi a ce sont des rassemblements popilè ki genyen anndan tanp yo. Men si n ap gade egzakteman sa ke Jezi ap pale lè l di ke je bâtirai mon église, nou pa ka konpare legliz Jezi Kris la a sa ke n ap rele legliz jodi a. Paske sa k ap fèt jodi a, li pa gen rapò pou l wè avèk sa Jezi Kris te di a. Kisa Jezi di nan Matye 18, Matye 16, 18 la? Li di, Je bâtirai mon église. Li pa sèlman di, Mwen bati legliz pa m nan, men l di tou kibò l ap bati legliz la. Jodi a nou kapab di, nèg yo bati legliz oubyen konstwi legliz, n ap pale de eleman moral la, nou pa pale de tanp lan. Oke, nèg yo bati legliz oubyen yo konstwi legliz nenpòt kote, nenpòt kilè. Jodi a gen anpil legliz ki konstwi sou ògèy. Gen anpil legliz ki konstwi sou jalouzi. Gen anpil legliz ki konstwi sou rankin. Men non, yo pa konstwi sur la base reyèl ke Jezi li menm li bati oubyen l konstwi legliz li a. E sa k fè jodi a ou menm k ap tande nou, ou menm k ap swiv nou, kèlkeswa kote w ye, gade reyèlman legliz ke w ye a. Ok legliz ke w ye a, m pap pale de tanp kote w ye a non, se pa sa. Fòk nou pran nyans lan byen. Legliz ke w konnen ou menm ou ye, paske nou sòm, ok, nou sòm egliz e vouzèt legliz. Sètadi, m ap pale la, m pap pale de asanble w la dirèkteman, m ap pale de pèsonaj moral la, ok, sa ke w pa ka wè a, sa ke w pa ka touche a, ok, ou menm. Ki legliz la, ou menm ki konnen w legliz la, gade sou ki baz ou menm w ap viv. M di l pi klè pou w kapab konprann. Pandan ke w pral nan tanp lan chak dimanch, gade sou ki baz ou menm w ap sèvi Bondye. Paske jodi a gon bann konstriksyon ki fèt, yo fèt sou yon move baz, yo fèt sou yon bann baz ki pa gen rapò avèk laverite. Tande byen mes frères et sœurs. Jodi a, Jezi di, Je bâtirai mon église. Aprè kisa l ajoute? Li di menm sejou dè mò p ap gen pouvwa sou legliz la. Li ajoute yon bagay ki ekstrèmman esansyèl. Otrefwa, nèg yo te konn legliz vre, men lanmò te gen pye sou yo. Jodi a, ou menm ki fè pati de sèt egliz, asavwa legliz de Jezi Kris, ou pa genyen, oke, lanmò pa genyen otorite, lanmò pa genyen pouvwa sou yon moun k ap sèvi Jezi Kris. M pa plis renmen itilize tèm kretyen lè m ap pale de legliz, paske kretyen an, tèm kretyen an se payen ki ba nou l. Men Jezi aple nou frè, zanmi. Se sa l aple nou. Li pa di ke nou se kretyen. Paske jodi a nou ka toujou pran abiman Kris, men nou pa Kris. Nou ka toujou mete rad Kris, men n pa kole ak Kris. Paske otrefwa, yo te konn rele yo pwotestan, non kounye a yo di nou pa pwotestan ankò, nou se kretyen. Paske pwotestan se sila yo k ap pwoteste kontre, men nou menm nou se kretyen. Non, m p ap ankouraje w nan rete nan tèm kretyen an sèlman. Fò w bat pou zanmi Jezi Kris. Paske si w rete sou baz kretyen an sèlman, gen bagay ou ka pa ou ka pa arive fè. Ok gen bagay ou ka pa arive fè paske anpil fwa nou itilize abiman Kris la pou n mete pou fè savwa ke nou se kretyen men dan la reyalite nou pa reyèlman kretyen. Ann ale n ap avanse. Jezi di m ap bati legliz mwen an lè m fin bati legliz mwen an menm sejou dè mò lanmò p ap genyen pouvwa sou li e se pa sa sèlman Li di, Mwen bati legliz mwen an sur cette pierre. Sa se baz ki bati legliz la. Lè n pale de sur cette pierre, la nou pa pale de la pèsòn fizik asavwa de Pierre l'apôtre. Men la n ap pale de sa ke ki sòti anndan bouch Pyè a, une parole de vérité. Sètadi, legliz la an swa, li bati sur la vérité. De nos jours, èske legliz nou yo, nou konstwi yo reyèlman sou laverite? Jodi a, moun nan di li se legliz, oubyen di li legliz, men l nan tout kalte malpwoprete ki pa fè Bondye plèzi. Li nan tout bagay ki pa fè Bondye plèzi. Li nan tout bagay ki pa fè Bondye plèzi. Li di l se legliz. Men non, Jezi di, Je bâtirai mon église sur cette parole. Une parole qui ne vient pas de Pierre directement, mais une parole qui vient de Dieu. C'est la vérité. Se pa sou Pyè egzakteman, la pèsòn fizik li bati legliz la. Men se paske Pyè di yon bagay ke tout lòt mesye yo pa t janm di. Si se lòt nèg yo ki te gentan di l, Jezi t ap di m bati legliz mwen sou ou. Men se paske se Pyè ki gen odas, ki di verite ke Jezi bezwen an. Oke? Ebyen se la Jezi pral deklare, ebyen se sou pawòl sa menm mwen bati legliz mwen an. Jodi a, mes frères et sœurs, ann eseye pran legliz la nan jan ke Kris li menm li mande pou legliz la fèt la. Jodi a, n ap pale de legliz, de legliz. Men an reyalite, legliz la gon pakèt bagay ke n pa ka jwenn anndan l jodi a. Legliz la konstwi oubyen l bati sou laverite. Jodi a, pastè entèl, frè entèl, mesye entèl konstwi yon legliz sou kisa? Sou divizyon. Li vòlò detwa grenn fidèl frè entèl, l al fè yon legliz, l al kanpe anfas li. Li pran detwa grenn fidèl frè entèl, l al fè yon legliz, li anfas li. Jodi a, non, legliz la pa ka bati konsa. Nou ka toujou depataje, nou ka toujou pataje, nou ka toujou eseye gaye pawòl la, paske la parole de Dieu dit fòk levanjil la preche nan nannan latè a, nan ekstrèmite de latè. Men se pa nan ògèy. An, mwen la nan radyo Divinite, aprè de twa mouvman, a, frè Lendò gen antèn pa l wi kounye a, n ap branche radyo frè Lendò FM sou tèl frekans, nimewo tèzè, nimewo tèzè, yon lòt ti kadò tande, pwoblèm. Non, se pa sa. M ka toujou fè yon radyo. Men m p ap fè l nan milye kote Divinite rive deja. M ap fè l nan yon milye kote Divinite pa rive, paske m p ap kanpe anfas Divinite, men m ap kontinye travay Divinite kòmanse fè a, m pral fin fè l yon lòt kote. Se sa, se pou sa ke Jezi li menm li te chwazi lè disip. E se pou sa l mande pou n kontinye fè disip. Se paske chak nivo gen tan yo, chak dat gen limit yo. Kote m pa ka rive, frè entèl kapab rive. Men se pa pou m al gaye pay menm kote avèk frè entèl. Pandan ke travay la l dwe fèt, travay la l dwe gen yon kouvèti ki laj. Oke? Alò, jodi a, legliz la, ki se legliz Jezi Kris ke n ap pale de li jodi a, se pa li menm legliz de no jou yo menm yo aplike. Paske lè n ap gade fonksyonman legliz la jodi a, oubyen lè n ap gade karakteristik legliz jodi a, nou pa wè Jezi Kris ladan l. Nou wè se son dèzòm k ap mennen asanble sa yo. Nou p ap pale de lè don espirityèl. N ap pale dèzòm ògeye ki pa baze sou Labib. Dèzòm rankine ki pa baze sou laverite. Paske an swa, legliz la se ansèyman. Men ki tip dansèyman? Jodi a, legliz la pa ta sipoze la nan kontanple l pou n adore maten, midi e swa, pou n ap bat men, n ap jwe mizik, n ap chante, n ap priye. Men non, legliz pa ka grandi pou sa. Legliz pa ka grandi konsa. Men non, legliz la, li dwe gen yon baz nan ansèyman. Bon, wi, bon, gon bagay m pral di la, m panse l ka deranje anpil moun. Men, se laverite. Oke? Ou konnen nèg sòt pa ta dwe gen legliz? Nèg sòt pa ta sipoze ap dirije legliz. Sòt la sou plizyè fòm, m kapab di w sa. Ni sou plan entèlektyèl, an palan de fòmasyon, etid ou fè nan anndan lekòl, ni sou plan espirityèl. Ou dwe gen yon konesans entèlektyèl, ou dwe gen yon konesans espirityèl de la pa de Dye. Paske nòmalman, Yon nèg ki iletre, yon nèg ki pa konn anyen, ou pa ka sipoze fè legliz. Paske legliz la pa baze sou bat men, jwe mizik, men li baze sou ansèyman. Paske pou w fè ansèyman, ou dwe gen yon konesans de la parole de Dieu. Ou dwe gen yon don ki se doktè. Jodi a tout nèg pastè, m ka konprann. Pastè a, sa pa vle di w gen yon don pastora pou w pa ka fè yon etid non, pou w pa genyen yon don doktè lakay ou tou non. Oke, pou w pa kapab dekòtike la parole de Dieu non, paske Dieu ka ba ou tou lè 5 don ministeryèl. Men jodi a, gon seri de nèg ki gen legliz nan men yo. Se kòve l ye hein, se kòve. Paske pa gen yon nouriti espirityèl reyèlman. Pa gen nanm reyèlman k ap grandi. Y ap fè de pèp, oke, yo rasanble de pèp. Se kòmsi m ta di w, legliz de nos jours, se legliz popilè. Oke, se legliz popilè. Se sa nou kapab rele rasanbleman popilè. Otrefwa, se konsa l te ye. Se rasanbleman popilè. Men, apati de Jezi Kris, nou pa ka rete sou baz rasanbleman popilè la, men fòk nou kapab avanse pou n fè legliz espesyal Jezi Kris mande a. Legliz Jezi Kris la, li baze sou laverite. Tout ansèyman yo dwe fèt dan laverite. Jodi a se pa moute tèt entèl, men kòman pou l viv avèk ou menm pandan ke w mande l pou l abandone lòt la. Legliz Jezi Kris la, li dwe baze sou lanmou, ansèyman dwe baze sou lanmou. Jodi a legliz pa gen lanmou an ladann ankò. Legliz plis gen santiman ke lanmou. Jodi a moun nan fè sa pou entèl se paske l gen santiman pou li. Men se pa paske l gon lanmou o fon di kè k ap degaje anndan l. Men se paske li genyen yon santiman pou entèl ki fè ke li menm jodi a li pale de entèl. Non! Legliz la pa ka fonksyone konsa. Legliz la pa ka rete konsa. E se sur e sèten, si legliz la ta rete konsa, li pap bon pou nou. Non. Ebyen, legliz la ankò, li baze sou sakrifis. Paske yon legliz pa kapab ale nilpa san sakrifis. Paske vi kretyen an, oubyen vi moun k ap swiv Jezi Kris la, li s on vi de sakrifis. Jodi a, konbyen moun ki sakrifye l pou Kris? Non. N ap sakrifye nou, men se pa pou Kris. Non. Jodi a, legliz la, nou kapab di s on legliz ki angaje, ki anbarase, ki pa ale nilpa. Èske jodi a ou pa tande tout moun ap pale de legliz primitiv, sètadi premyè egliz? Yo toujou ap pale de li. Jodi a genyen k menm rele legliz yo legliz primitiv. Par le nom, mais non par l'action. Jodi a yo bay non yo regle legliz yo tout kalte non. Ok. Men se par le nom, se non par l'action. Oubyen se pa paske y ap aplike metòd ki te egziste nan tan an ki rann ke yo bay asanble a pote non sa. Men non. Jodi a nou genyen aranjman pou n fè nan anndan asanble nou yo. Wi, m di asanble nou yo paske sa k ap fèt la, li pa pou Jezi non. Alò, yon moun ka toujou apatyen avèk Dye anndan yon asanble. Men, si n t ap pale de fason jeneral, jodi a legliz la, s on fim sinema ke l ye. Jodi a, sa ke nou rele legliz la an tèm kouran, ke nou di Nou pral legliz kay pastè entèl. Ou konn sak bèl la? E m se fidèl entèl, m se fidèl pastè entèl, m se fidèl entèl. Non. Lè w pale de fidèl entèl, moun nan fyè pou l di l se fidèl entèl. Pafwa pastè a konn byen kanpe, men difè ke entèl di l se fidèl entèl, li blaze pastè a. Paske kisa ki fidèl? Fidèl se kopye sa yon moun ap fè. Ok, se yon moun ki kenbe senserite l avèk entèl. Men jodi a, pandan w nan tout vye tenten, ou di w se fidèl entèl. E kòmsi w tou blaze moun ou di sa. Jodi a gen kèk bagay fòk nou korije yo. Gade, legliz Jezi Kris la, li pa yon enstitisyon ke lòm li menm li gen priyorite sou li. Alò, lòm ap travay ladan l. Men, otorite ki sou tèt li a, li se Jezi Kris. Paske legliz la, Matye 16, 18, se legliz pa Kris la li ye menm. Yon legliz ki konstwi sou laverite. Yon legliz ki bati sou verite. Sa nou bezwen kenbe sa. Otrefwa nou te konn ale nan tanp yo jan nou vle, jan nou jwenn. Men apati de jodi a m pa vle ke n fè sa ankò. Paske jodi a ou dwe ale antanke kretyen, ou dwe ale antanke moun ki vle sèvi Bondye. Jodi a gen bagay fòk ou jete yo nan ou. Jezi di, Je bâtirai mon église sur cette pierre, une pierre de vérité, une parole de vérité, yon pawòl ki sòti lakay Bondye. Men jodi a, se pa sa nou wè ki konstwi legliz la ankò yon fwa. Ebyen, yon legliz nou kapab di ki se legliz Jezi Kris, li gen anpil bagay ke l dwe fè. Premyèman, legliz la li dwe baze sur la sainte parole de la vérité que nous trouvons à travers la Bible. Sa ke nou kapab rele ansèyman biblik. Jodi a gen de legliz ki fè ansèyman, men se de ansèyman doktrinal. Sètadi yo kanalize w nan sans yo. Yo ba w yon liy k ap bon pou yo. Yo ba w yon liy ki nan ki an favè yo. Yo pase nan tinèl avè w k ap mennen w kote yo vle ale avèk ou a. Men yo pa oryante w le salut, yo pa oryante w Jezi Kris, yo pa moutre w yon verite k ap kenbe w menm si dyab ta parèt anfas ou. Paske dyab pral konvenk ou, se pa la pawòl ke dyab dyab pral konvenk ou. Men si w pa konnen reyèlman se ke di laverite, ebyen ou p ap kapab kanpe anfas dyab la. E sa k fè lè ke ou se kretyen, lè ke ou nan yon asanble, si w wè asanble sa a, li pa fè etid, m p ap pale de li Bib non, m ap pale de etid, vini avèk de tèm, oke, pou nou kapab dekòtike avèk moun yo. E se pou nou chèche de tèm kouran, paske nou pa ka rete nan yon ansyènte, ansyènte. Men fòk nou vini avèk de bagay k ap evolye dan se tan la. Jodi a gen kèk sijè fòk nou manyen yo, paske moun yo yo menm, lemond sanse enfliyanse yo, lemond sanse kouvri yo. Jodi a mè frè e sè, legliz la, li dwe chita sou ansèyman. Si w yon legliz li pa baze sou ansèyman labib, sa ke nou kapab rele etid biblik, tande, etid biblik, e pa etid ki an favè legliz kote w ye a non, se pa etid ki an favè pastè entèl, ooh, men kijan pastè entèl moutre n pou n fè l, men kijan sèvitè, non! L ap di w men kisa Jezi vle ke nou fè. Oke? Se sa ke l ye. Se sa ke n bezwen. Legliz la, li dwe chita sou ansèyman. Ansèyman, ki sa l ye? Ansèyman, se aprann moun yo kòman pou yo trete tèt yo, non sèlman anvè Dye, men osi anvè kominote a e anvè frè ak sè yo. Paske pale de legliz primitiv, fòk ou kapab gen kapasite oubyen matirite pou w sibi sa ke moun sa yo te sibi nan tan pa yo a. Jodi a, ou menm, ou bezwen ale dan le syèl, pou n pa di lavi etènèl, san ke ou pa dakò pou resevwa lansèyman. Apotre Pòl di, pa ret la sèlman nan li Labib non, alò apotre Jak, pa sèlman rete la nan li liv la non, men fòk nou aplike l. Ou pa ka aplike lapawòl de Dye san ansèyman. Ou mèt kwè m. Paske fòk ou jwenn yon moun ki pou di w men kisa sa vle di e fòk gen deba tou. Oke? Fòk genyen deba. Fòk nou kapab bat bouch nou ansanm pou nou kapab di men kòman m konprann sa wi pastè, men kòman m konprann sa wi sèvitè. Eseye eklèsi m, eseye ban m yon ti limyè sou sa paske m pa fin byen konprann li. Men, si chak jou ou pran mikwo, se Bondye mete, Bondye mete se, Bondye mete se, ou ret la nan bra prèch, nan bra prèch, nan bra prèch. Ou jis vin avèk vant ou tou plen epi w vini lage l bay moun yo. Men non, legliz pa fonksyone konsa, mes frères et sœurs. M souvan di nou sa, prèch pa pou kretyen. Prèch se pou moun ki poko konn levanjil, se pou moun ki poko aksepte Kris, e pou n ale dan lemond n al preche, epi antre anndan legliz la fè ansèyman avèk sa ki vini yo. Se fè ansèyman avèk sa ki vini yo. Se sa ke l ye. Paske legliz la dwe chita sou ansèyman. Ou pa kapab grandi san ansèyman de la pawòl. Jodi a nou plis kwè. Bon, gon bagay k ap kraze legliz jodi a se mirak. Tout moun dèyè mirak. Men non, yo pa vin dèyè sove nanm yo non. Tout moun bezwen pou yo fè sa, pou yo fè si, men yo pa vini pou, bon, e pa fòt yo tou. Yon legliz ki gen ansèyman, moun nan pa pral kouri dèyè mirak non. Bondye ka toujou pase avèk yon moun. Bondye ka toujou pase avèk yon moun. Oke? Anndan legliz la. Men objektif legliz la se pa mirak. Mirak se youn nan bagay ki akonpanye tout kretyen. Se sa Jezi di nan Mak. Li di, men kisa ki akonpanye moun ki kwè yo. Ou pa bezwen pastè non pou kapab opere dè mirak. Ou pa bezwen pwofèt non pou kapab, ou wè, bon, pandan m nan mo pwofèt la, jodi a gon dezòd k ap fèt, tout pwofèt bezwen mirak, bezwen fè mirak. Èske se la misyon de pwofèt? Yon pwofèt pa la pou l fè mirak. Ok, gen don de la pwofesi, men gen don de mirak. Wè e tèlman, e sa k fè m te di talè a, nèg sòt pa ka ansènye moun, nèg sòt pa ka kanpe devan moun pou ap bay moun levanjil. Pandan ke w ap kouri dèyè yon bagay ki pa regade w, se li w bezwen fè. Ou di w se pwofèt epi w cho pou fè mirak. Non! Lè w al li 1 Korentyen, 1 Korentyen 14, apati di vèsè premye jisko vèsè 4, w ap wè kisa le don de la pwofesi ke l ye jodi a. Jodi a nou pran Ainsi parle l'Etènèl dans l'autre temps, nan tan ansyen an, pou nou akonpanye l jodi a pou le don de la pwofesi. Fòk nou kapab fè diferans sa antre, bon, ann kite bagay sa. Sa se yon lòt deba li ye, ann rete nan legliz la. Oke? Sonje ke nou di w legliz la li baze sou ansèyman. Ansèyman sa, li dwe yon ansèyman biblik, yon ansèyman ki kapab revele. Oke? Paske anpil fwa jodi a, nèg yo ap fè ansèyman ki pa gen rapò avèk Labib. Oubyen ki pa gen rapò avèk laverite. Oke? Legliz la, li chita sou ansèyman, yon legliz ki kòrèk. Li chita sou lanmou. Oke? Jodi a, legliz la, li dwe baze sou lanmou. Jodi a, tout moun dwe konn moun anndan asanble a. Tout moun dwe alèz avèk moun anndan asanble a. Ou konn tande de menm moun mache nan yon sèl asanble, youn pa byen ak lòt? Men kote lanmou sa a ye la a? Ki lanmou n ap, ki sa n ap preche la a? Men sa pa soti nan pastè a non, m pa bay lidè a responsab sa a non. Men li konn vini, alò m ap di l yon lòt jan, li pa vini de fason dirèk lakay lidè responsab la. Men endirèkteman, li vini la, li soti nan li menm. Tande byen. Se paske gon bagay ki pa fèt, oke, se paske gon bagay ki pa fèt ki fè moun yo kanpe youn kont lòt. Jodi a nou p ap travay pou sa. Se sa k fè nou bezwen ansèyman anndan legliz la pou n fè moun yo konnen lè w se kretyen, ou dwe genyen lanmou pou frè w la, ou dwe genyen lanmou pou sè w la, ou dwe renmen n menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Se sa l Jezikri di. Oke? Sètadi, nou bezwen genyen lanmou anndan legliz la. Jodi a, legliz la, nou wè se tout koukouj klere pou je w. E otrefwa, w te konn al nan yon legliz, ou mande èd lapriyè, jodi a, si w pa gen kach, si w pa gen gwo anvlòp, si w pa gen bèl dim, yo p ap priye pou ou. Oke? E pafwa yo menm mande w pou w enskri. Ah, nou enskri nan fanmi priyè la, enskri dans la famille de la prière, epi n ap kapab ede w dans la prière. Ou p ap bay anpil, sèlman, bon, yo menm konn takse, yo mete anvlòp, yo di tèl 250, 150, 500. Men èske legliz ka rive la, hein? Èske legliz ka rive la? M konnen nou bezwen lajan pou n fonksyone. Legliz la pa ka fonksyone san kòb, paske tan vin modènize, plen sistèm pou n aranje, n ap bezwen kòb. Men nou pa bezwen di se lapriyè. Mete tout moun alèz, Si gen moun se 5 goud yo ka bay, yo bay li. Sa k ka bay 1000 dola, bay li. Sa k ka bay 200 000 dola, bay li. Gen moun ki gen mwayen, ki kapab reponn a bezwen legliz la. Men se jan ke nou esplike yo a. Jodi a gen moun ki pè al legliz, se paske l pa gen kòb wi. Jodi a gen moun ki pè antre anndan legliz, se paske l pa gen mwayen wi. Paske yo toujou gon bidjè, yo toujou gon bagay yo mete devan w. Legliz la pa ka chita la sèlman. Legliz la fò l chita sou lapawòl. Jodi a kote nèg la ap bliye preche, men l pap bliye fè ofrann li non frè m. Oh! Ou fou! E ofrann nan k pral antre lajan? E ofrann nan k pral mete yo sou moun? Non monchè! Nèg la ap bliye bay benediksyon. L ap bliye chante yon kantik. L ap bliye priye. Men, kanta pou ofrann nan, fòk li fè l. Se la bagay la ye. Tout sa yo, se de liy ki mande ansèyman. Se de liy ki mande de fòmasyon kote ke kretyen dwe konnen sa l vle avèk sa li pa dwe itilize. Ebyen, lanmou se youn nan eleman legliz la bezwen pou l kapab byen mache. Yon legliz te mèt gen 50 000 fidèl, si genyen chirepit anndan l, sè entèl, frè entèl, youn pa byen ak lòt, ap gen pwoblèm, ap gen difikilte. E pafwa divizyon sa li konn tonbe non sèlman nan piblik la, men li konn tonbe tou nan nèg ki anlè yo, sa yo rele nèg ki sou chè yo, wo grade dan levanjil. Wi, yo gen grad kounye a wi. Kounye a se pa don ankò non. Jodi a w ka tande yon nèg te apot, demen w tande l pastè, aprè w tande l si, aprè w tande l sa. Tout nèg yo. Sa vle di, grad ki pi avanse a nèg yo ap moute. Jounen a se yon kesyon pwofèt wi. Ou te ka tande nèg la te pastè oubyen yo te konn rele l apot, ou te konn tande l evanjelis. Kounye a l pa evanjelis ankò, l pa sa ankò, l se pwofèt. Paske pwofèt la li vrèman an vigè nan moman ke n ap pale la. Men Jezi di, atansyon, gen anpil fo pwofèt k ap vini nan non m. Mwen m la pou m wè yo, m la pou m ba yo kout baton. Oke? Bay manti sèlman. Sa sèlman yo pwòp. Oke, n ap avanse. Ebyen, legliz la, li chita sou ansèyman ki se verite, epi li chita sou lanmou. Depi w wè lanmou, gen sakrifis. Jodi a, legliz la pa ka kwaze bwa l. Legliz la pa ka chita la sèlman pou l pa janm kreye, pou l pa janm fè anyen. Paske legliz la, li gon misyon. Men pou akonpli misyon an, fòk ou sakrifye vi w. Jodi a, se pa ret la jan w wè m ap fè l la dèyè yon mikwo non, pou w ap pale de Jezi Kris. Se pa tout moun ki tande radyo, se pa tout moun ki gen aksè avèk entènèt. Men gen kote tou, fòk ou kapab ale. Tankou m toujou konn di, oke, se pakou m ki mennen m la, se pa la k mennen m nan pakou m. Oke? Mwen menm dabò, m pa yon moun ki chita dèyè mikwo sèlman oubyen atravè entènèt sèlman. Men mwen pran tè a tou, mwen pile tè a tou, m fè fas a fas tou. Oke? La m pale pou tèt pa m, paske m konn kiyès mwen ye, e anpil moun rekonèt mwen tou. Oke? Se sa ke mwen menm m ap di w. Jodi a legliz la li mande sakrifis. Legliz la li mande sakrifis. E pa pou san rezon Jezi li menm li te sakrifye vi l pou nou, pou l te kapab genyen legliz sa jodi a. E Jezi pa t inogire oubyen l pa t bati legliz li a avan sakrifis la non, li te fè sakrifis la dabò. Jodi a gen bagay pou kanpe devan l, fòk ou kapab ba yo. E ba yo se ba yo pou Bondye. Sonje otrefwa nou te pale de legliz imobil. Jodi a ankò n ap di w ke legliz la li bezwen kreye pou l kapab fè de sakrifis pou n kapab avanse kote nou menm nou dwe ale a. Legliz la pa ka ret konsa. Legliz la pa ka ret jan l ye a. Fòk legliz la grandi. Fòk legliz la avanse. Nan kòmansman, mwen te pale nou de rasanbleman popilè. Anndan rasanbleman popilè la, ke nou rele legliz jodi a, ebyen, nou kapab di, gon triyaj ki pou fèt. Jodi a, kisa? Nèg yo vin a yon lòt tèm, se yon tèm teyolojik li ye, tande byen, se pa Labib ki di l. Se yon tèm teyolojik li ye. Lè nèg yo pale w legliz inivèsèl, epi yo pale w de legliz lokal. Se pa Labib ki di legliz sa nou ye la, se legliz lokal. Oubyen lòt tout legliz, e kòm m te ka di sa, chak grenn moun ki sove yo fè pati legliz inivèsèl la. Ou panse se plan sa Bondye te gen nan tèt li? Ou panse se plan sa Jezi Kris te gen lè l di je bâtirai mon église la? Non monchè, Jezi pa t gen plan sa nan tèt li. Otomatikman ou antre anndan legliz Kris la, ou sove. Ok? Se pa yon kesyon legliz lokal la non. Legliz lokal la an swa, chak asanble ki ta dwe genyen la, nan moman m ap pale la, chak moun ki anndan l ta dwe sove. E pa yon kesyon vin plen. Men non, gen anpil travay ki pa fèt. Li oblije vini nan tèm rasanbleman popilè. E sa k fè jodi a anndan chak asanble, paske pa gen yon ansèyman ki fò, pa gen yon ansèyman ki ale lwen, ebyen jodi a, chak asanble gen yon kantite de moun. E anndan asanble sa a, ou jwenn tout kategori de moun. E gen tèl moun, gen moun ki tèlman envesti anndan legliz la, menm lè y ap fè tenten, yo pa ka di yo se tenten. Paske, anndan legliz la jodi a, nou jwenn diferan klas. Nou jwenn klas boujwazi, nou jwenn klas mwayen, nou jwenn klas ki pi ba. Oke! Jodi a gen tout kalte klas anndan legliz la. Men l pa ta sipoze konsa. Tout moun ta dwe genyen menm wotè, tout moun ta dwe ekilib nan balans lan. Wi, on ti pwoblèm, on ti koupi elektrik, n ap ekskize nou, oke. Ebyen nou kapab di w, tout moun ta sipoze genyen menm ekilib, nou ta sipoze peze menm bagay nan balans lan. Paske nòmalman, lè n ap pale de legliz, li pa ta sipoze an mach eskalye, etap 1, etap 2, etap 3. Non, sa yo pa konstwi legliz la. Legliz la, li konstwi sur la vérité. Legliz la, li konstwi sur yon liy dwa. E sa k fè Jezi di, Aime ton prochain comme toi-même. Sètadi, jan w wè tèt ou a, ou ta sipoze wè entèl konsa. Jodi a, si w ap byen manje, entèl ta sipoze ap byen manje. Jodi a, si w ap byen vire, entèl ta sipoze ap byen vire. Men non, menm lidè responsab yo, y ap fè pwogrè epi nou menm n ap pòv. Non, li pa sipoze konsa. Legliz la pa sipoze konsa. Oke? Fidèl ap pòv, moun ki antèt k ap responsab yo ap fè biznis, y ap grandi. Men non, li pa sipoze konsa. Nou ta dwe parèt yon sèl moun. Nou ta dwe parèt yon sèl pèsonaj. Ebyen, mes frères et sœurs, nou ap mete fen nan emisyon nou pou jodi a. Nou ap mete fen nan emisyon an jodi a.